Bonjour, salut tout le monde. Bienvenue à premye epizòd nou, Diaspora Voice. Diaspora Voice se yon epizòd ke n ap fè pou nou kouvri espesyalman sa k ap pase nan peyi adoptif nou, nan tè ke n adopte a. Pafwa nou, anpil nan nou, nou plis, nou, ki trè enpòtan, nou prete atansyon, atansyon nou se sou sa k ap pase lakay. Men pandan se tan, on jenerasyon ap grandi, on jenerasyon ap fèt, nou pa prete atansyon a sa k ap pase a jenerasyon sa k ap grandi nan peyi adopte an. So, mwen menm se Ozetazini m ye. Men, sa n ap wè nan peyi blan, nou kapab di, kote nou plis nan nou nou ye, nou Kanada, nou an Frans, nou an Ewòp. Donk, nan peyi etranje an, n ap gade sou sa. So, sa nou ka, yon egzanp isi, li ka apwopriye tou a Kanada. Pa egzanp la, mwen se pedagòg mwen ye, nòmalyèn, edikatris, nou pa gen lekòl ayisyen, nou pa gen lekòl afriken, nou pa gen tèlman gen lekòl pou moun nwa yo. So, moun nwa yo, nou pa fè lekòl. Donk, nou pa gen anpil lekòl. M gen dwa bay egzanp, sonje te gen lekòl Akademi New York, kòm lekòl mwen konnen, se Miami. Toussaint Louverture, an high school Toussaint Louverture ke an kolonèl nan lame retrete genyen. So, nou pa tèlman fè lekòl, nou pa p edike timoun yo. Donk, se nan sans sa ke, you know, nou ka pale. N ap gade èske kòman nou enplike isit. Lè fini tou, n ap gade, m gon fòmasyon teyolojik tou avèk Jezwit yo, m gon metriz an teyoloji, plis m gon lòt metriz m t ap fè New Orleans, Indiana, Xavier University, men m poko ekri tèz lan. M pa konn si m ap ekri tèz lan. But nou gon preparasyon teyolojik, se yon branch ke n ap gade depi lè nou te adolesant. Jiska prezan, n ap travay sou li, men kwake ofisyèlman, nou pa ni pè ni pastè, you know, m kwè sa m ta, nan katolik, nou te ka di, m se yon katechèz, se yon moun k ap anseye lafwa, krisyanism lan, k ap anseye relijyon, k ap pale de relijyon. Nou gen pou n fè yon epizòd sèlman de diferan relijyon yo. Bon, sa n ap di jodi a, n ap fè entwodiksyon sou devwa yo, sou lekòl, sou kozri lekòl. Premye kozri ke m te fè a, se te an 2017. Potko gen entènèt, I mean, toujou gen entènèt, wi, men lekòl pa t ap fonksyone an liy. So, Covid la, Covid 19 lan, kowona fè lekòl fonksyone an liy depi 2020. Donk, menm si lekòl retounen an pèsòn, sitou Ozetazini, tout bagay yo ap fonksyone an liy. Ok, Boston, nou konnen gon bagay ki rele Class Dojo, kote se konsa pwofesè a kominike, pwofesè pa pral call ou. Gen ka email ou, wi, lè yo wè yo pa tande w, but yo p ap tèlman call ou, se lan Class Dojo an, yo voye tout mesaj bay paran. Vrèman vre, èske pwofesè ka rele 25 paran? Donk, teknoloji an pèmèt ke app sa, li voye aplikasyon sa, li voye bay paran. Timoun yo, yo menm yo gon bagay ki rele Clever, kote yo mete tout devwa yo pou yo fè. Donk, nou menm paran tou, nou ka gade ni Class Dojo, ni Clever. Men sa nou wè, anpil paran pa kapab. Yo swa pa gen entènèt lakay yo, oubyen yo pa konn kòman itilize entènèt la, yo pa konn kòman itilize konpitè a, òdinatè la. Donk, nou gen to alfabetizasyon tou ki vrèman wo oubyen ba, se yon pakèt moun ki pa konn li. Donk, nou gen yon sitiyasyon k ap afekte an jenerasyon aveni lan, jenerasyon k ap grandi, sitou jenerasyon k fèt nan ane, jenerasyon k ap fèt nan ane 80 yo, nou wè y ap, you know, anpil ladan yo al nan kolèj, anpil ladan yo gen pwofesyon, men jenerasyon k ap fèt an 80, an lan 2000 yo, jenerasyon k ap fèt nan 21èm syèk sa a, se jenerasyon sa ki vrèman ke nou konsène de yo menm. N ap di ke pou anviwònman, anviwònman sipoze yon anviwònman trankil lan kay lan. So gen anviwònman lan kay lan, sa timoun nan wè fizikman, yon tab, yon laptop, yon konpitè, liv lan kay lan, moun pa pale anpil, so li wè, swa l wè, menm si w pa konn li, kon di Ayisyen yo, yo pran jounal tèt anba, m pa konn si konn tande blag sa. Moun nan pa konn li, men l pou sou yon dodin avèk yon jounal tèt anba. Petèt nou ka fè sa tou. So, fò timoun nan wè moun k ap li pou l li tou. Mwen, kòm m te bay sa kòm egzanp, se papa m avèk papa m toujou lè l pral nan twalèt an Ayiti, lan lakou an, l gon jounal li kenbe lan men li, li gon Le Nouvelliste, Le Nouveau Monde, kounye a Le Nouveau Monde pa lan kay, se Le Nouvelliste m kwè ki la kounye a, ke l toujou genyen. Lè l al Pòtoprens, nou te ret Tigwav, l achte liv, m sonje sa seleksyon di Reader's Digest, li konn pote lan kay lan, New York Times, m di papa m pa t konn li anglè, Bondye fè l mouri, m pa t gentan mande l kòman w fè, you know, pote liv anglè sa yo. Istwa, US history, so m te konn wè yon seri de liv an anglè lakay lan. Menm si yo pa t anpil, men m te konn wè liv lakay lan. Donk, fò timoun nan wè an liv, fò n ap li. Gen Kindle, kòman m kwè se Kindle ki lan entènèt lan. Donk, anviwònman, sa timoun nan wè otou de li, l ap anmagazine sa k ap pase otou de li. Lekòl lan tou. An lekòl, gen de lekòl, Heat lan pa tèlman travay byen. Twalèt lan pa pwòp. Nou konn wè mi yo ap dekale. Donk, anviwònman lekòl lan tou, sitou lekòl nwa yo, fò nou prete atansyon a sa tou. Se pa kou an Ayiti, n ap just voye timoun nan lekòl, nou lage l bay pwofesè a. Soti avèk timoun nan, mennen l nan mize, mennen l nan bibliyotèk, bibliyotèk gratis, kenbe kontak avèk bibliyotèk yo. Bibliyotèk fè anpil, sa nou rele library an anglè a. Yo fè anpil aktivite ni pou timoun, ni pou granmoun. Pwomnad yo tou. Lè lekòl lan pral nan field trip, voye timoun nan. Lè fini, si lekòl lan pa ale tou, nou pa wè lekòl lan al nan field trip tou, voye l. Mwen lè m t ap fè lekòl, m konn fè omwen 9 pwomnad pa pou ane an. Donk, asire nou ke timoun nan soti tou, ke l ap vizite anviwònman kote l ap viv lan. Se sa, lè fini, prezans nou enpòtan tou nan lekòl la. Se sa y ap di moun nwa pa sousye, moun nwa pa care, an anglè, yo di moun nwa pa care. Nou care paske nou travay de ou twa djòb pou nou voye timoun yo lekòl, donk nou care. Men isit, prezans nou nan lekòl lan, entèraksyon avèk pwofesè yo, entèraksyon nan lekòl lan, volontè nan sal de klas, sa yo rele parent room nan, volontè nan klas yo, donk yo vle wè nou souvan. Lè lekòl yo fèt, reyinyon yo fèt, pafwa li ka yon reyinyon pa fèt. Anpil fwa isit se Ozetazini, se lasemèn yo, men anpil nan nou travay, nou pa ka fè lasemèn nan. Nou gen dwa mande, se sa k fè fò nou gen vwa tou. Lè nou pale ak gouvènman yo tou, nou gen dwa mande pou reyinyon yo fèt kote nou kapab ale, paske mwen m te konn òganize reyinyon apre legliz yo. So m te an kontak avèk legliz yo. Se la nou ye, anpil nan nou nan legliz yo, donk reyinyon yo kapab òganize la tou. Lè fini m se katolik tou, m konnen lekòl yo, nou voye timoun nan lekòl katolik. Lekòl katolik isi se yon peyi pwotestan li ye. Etazini se yon peyi pwotestan li ye, donk se pwotestan yo ki fè lekòl yo. Donk lè Irish yo, Irlandè yo vini, Polonè yo vini, Kanadyen yo vini, yo wè pa gen lekòl ki pou Kanadyen, ki pou Polonè, ki pou Irlandè. Kòm sa se Irlandè yo kounye a ki plis rete, but nou voye timoun nan lekòl katolik yo tou. Donk li pa t konsa, se yo ki fè l yo menm. Te gen yon epòk katolik te defandi Ozetazini, te kòmanse anba tab, ok, an kachèt, katolik te konn pwofese. Donk, li bon pou nou anseye timoun yo, nou pa ka depann brenn nou, nou pa ka depann brenn nou, lage brenn nou nan men moun. Men pou tout sa kapab fèt, fòk gen kominikasyon. Fòk gen kominikasyon antre nou menm. Donk, nou remake, bon, m granmoun ase pou m wè ke m viv 40, 50 an, pou m wè ke sa k fè Ayiti nan eta l ye an, m ap viv li Boston. Kominikasyon, entèraksyon an, li trè enpòtan. Du choc des idées jaillit la lumière. Donk, nou kominike pou nou kapab pataje ide yo, kominike avèk atis lan. M pa konn menm on circle, kon di anglè a, m pa ka fè. But fò m kominike avèk atis lan, fò m kominike avèk enjenyè an, fò m kominike avèk pè a, avèk pastè an. Donk, fò nou gen kominikasyon antre nou menm. Donk, se pa yon djòb. On djòb pa devlope yon sosyete. Nou bezwen travay, nou bezwen peye bil nou, men fò nou kreye tou. Se kreyativite an, se sa k ap mennen nou lwen. Donk, just travay, lè fini gen yon gwoup moun k ap, kòm, nan sans, kòm, e pa bay plis valè, e pa pou di valè, non, kòm ti la, sa, culte de personnalité, se mo sa m vle di, kòm sa, djòb, oh, premye entèl ki jwenn djòb, premye moun k ap travay nan sesi, premye djòb, entèl nan gwo djòb. I mean, djòb la, w ap travay pou yon moun, w ap fè travay yon moun, ou pa fè travay pou kominote w. Donk, n abitye avèk moun ki gen gwo djòb, ki gen bèl kay, men nou pa wè te kominote ap devlope. So, bèl kay, bèl djòb, sa pa vle di ke devlòpman ap fèt pou sa. Donk, lè n ap priye yon moun ki gen yon gwo djòb, n ap deyifye yon moun ki gen yon gwo djòb, mwen m di, so what, you know? Men premye entèl, premye entèl ki nan tèl bagay, kisa moun nan fè pou kominote a? Si nou fè yon lekòl, n ap anseye 15 moun nan lekòl la. Lè moun nan vini, nou menm ki te la avan, n ap anseye moun nan anglè. Ki gen pwogram, se nou menm k ap fè li. So, timoun nan, li wè moun nwa ap fè yon bagay. Ben, timoun nan ap leve, li pa wè moun nwa ap fè anyen. Sa, I mean, al travay la, e sa sèlman l wè. Donk, ki fè l ap kontinye. Donk, le monde se yon sèk. Se yon sèk k ap kontinye, se yon istwa k ap kontinye. Donk, si timoun nan wè se travay, li just pa travay. Donk, nou gen yon kominote ki pa tèlman gen anyen, k ap pwodui anyen. Donk, pwodiksyon an, kreyativite an, li trè enpòtan. Donk, se nan sans sa, nou kòmanse pou Diaspora Voice lan, vwa nan dyaspora. Ankò, non se Nikita Lamour, m ap ban nou telefòn mwen, se 617 433 84 72. Si nou ta vle kontinye kominikasyon an, diasporavoice@gmail.com. Se diaspo, D-I-A-S-P-O, voice, V-O-I-C-E, on sèl mo, 804 @gmail.com. Donk, mèsi poutèt nou gade premye epizòd lan. À la prochaine.